Bonjou, bonjou tout moun, pèp ayisyen, kèlkanswa kote ke w ap tande nou, nou salye ou. Se avèk anpil plezi pou m kapab vini fè videyo sa maten an pou ou menm ki boulvèse, ou menm ki pa gen espwa kote kòman peyi w kapab devni yon peyi menm jan ak tout peyi. Ou ta renmen konnen kisa ki koz Ayiti konsa. Pafwa n ap kriminen lè prezidan, nou pale de tout moun ki pa vle fè yon bagay serye. Ebyen se pa sa ki pwoblèm nan, ke pèsonn pa t janm konn pwoblèm nan. Ebyen jodi a, avèk gras Bondye, nou vin di w pwoblèm Ayiti. Men sa ki rive Ayiti. Sa ki rive Ayiti, la parole de Dieu nou di ke li kreye syèl lan pa lapawòl e li kite pwisans dan lapawòl, tout bagay te fèt pa lapawòl. Ebyen, sa k vin pase, jiskaprezan nou wè ke gen anpil bagay k ap fèt se pa lapawòl. Pou w kapab gen yon fami, pou w kapab jwenn yon travay, il fo ke ou kapab kominike pou w kapab jwenn li. Lapawòl se yon zam ke ou genyen nan men ou ke Bondye bay tout moun pou kapab kominike, pou konprann youn ak lòt. Si w t ap ka wè moun, ou pa t ap konprann moun, men se lapawòl, gras ak lapawòl. Se yon mirak, se yon pouvwa lapawòl ye. Ebyen, n ap di w ke apre Bondye te fin kreye de moun nan jaden an Edenn, epi li te di kwase, miltipliye, li te, pawòl ki te soti nan bouch Bondye te trè fò, li pa t mete limit ladan li. Ebyen, apre Satan vin kite lesyèl, li vin pa nan la prezans de Dye, ebyen, li vin yon pèsekitè pou Bondye. Li fè tout bagay pou l kapab atake emosyon Bondye, paske pouvwa Bondye, le jou ke si Satan ta kapab atake emosyon l nan fè tout bagay ki mal, pou Bondye tèlman antre nan fache, pou li kòmanse pa ka kenbe emosyon, ebyen se la ke Bondye ta kapab pèdi pwisans li, e sa p ap janm rive. Ebyen, sa n ap di w ke pliske Bondye te pase yon lòd, kwase e miltipliye, epi kounye a la kwasans lan kontinye fèt, ni nan bon sans, ni nan move sans. Ènmi an ki konnen sa, gen anpil moun n ap di w ki pran nesans, se pa Bondye ki voye yo pran nesans sou latè. Yo nan, se Satan ki an gè avèk Dye, paske fò l fè lemal, fò l fè sa ki mal, pou l pwouve Bondye ke se mal l ap kraze, brize, piske apre Bondye te chase Satan ki te nan prezans li, ebyen sa l fè, li vin viv sou tè a tou, li pran nesans nan menm kwasans sa a ke Bondye te pase lòd pou depi yon gason avèk yon fi kapab rankontre, sa depan. E menm jan tou, n ap pran yon egzanp avèk ou, nou di Bondye kreye tout bagay. Bondye aktive atmosfè lan avèk pouvwa l, pwisans li, anpil bagay kapab parèt. Se menm jan ou gen lakay ou, Bondye pa la pou l ap veye pou w ap kenbe lakay ou sal, pou l ap fè ti ravèt, ti mouch, ti foumi pou ou. Se pa Bondye k ap kale yo pou ou. E ou kapab wè nenpòt ti neglijans ou fè, ebyen tout ti salte yo kapab pran yon fòm. Osito yo pran fòm, ebyen se konsa gon espri ki antre nan fòm nan, l ap pwoteje fòm nan. Paske gen anpil espri k ap pran nesans a chak segond, ebyen ki bezwen yon kò pou yo manifeste. Ebyen, piske gen anpil moun tou ki posede anpil movèzespri ki atake yon sèl fizik moun sa, paske moun sa, se pa Bondye ki te pran moun sa, yon fami ki voye l vin viv sou tè a. Se sa k fè ke kretyen li menm, li pa dwe pran nenpòt moun pou kapab fè yon fami, paske se Bondye ki ta sipoze center lavi w, ki pou pran kontwòl nan tout sa w ap fè, ki pou ba w yon moun pou kapab fè vi w. Paske ou kapab arive fè demon k ap fonksyone. Anpil moun, zanmi w lekòl, tout moun konnen w, men ou fè yon pitit demon k ap fonksyone sou latè. Pou ki rezon? Paske gen anpil espri enpi ki ap chache lè yon fanm an gwosès, espesyalman si w pa genyen so de Dye sou ou, ebyen yo kapab antre. E depi moun sa a pote yon anfan, depi sou 3 mwa, anpil espri gen tan ap atake pou l antre, pou l kapab vin fonksyone nan timoun sa k ap pran nesans lan. Epi ou kapab wè osi, yon egzanp nou kapab pran ansanm avèk ou, lè ke ou wè yon timoun pote yon bebe, pafwa ou di ke gade yon timoun ki pote yon bebe. Men Bondye pa yon Dye ki san prensip k ap veye timoun piti pou li bay pote yon bebe. Nou di non, se pa Bondye ki ap fè sa. Pran poz. Nou retounen. Dakò. E menm jan tou, pafwa nou konn wè gen moun ki nan tout movèz aksyon, ki tout kote, e pafwa nou wè moun sa arive an gwosès. Pa egzanp, nou konn wè, tande Ayiti, gen anpil moun k al kay bòkò, e bòkò a ansent moun sa yo. Se pa Bondye k ap beni moun sa avèk, ap beni zantray moun sa pandan ke li yon kote ke ki pa fè Bondye plezi. Moun nan ale nan pelerinaj, jan ke nou konn tande, mwen menm mwen fèt nan fanmi kretyèn, nou di Bondye mèsi, papa m se yon pastè, mwen fèt nan fanmi kretyèn, mwen pa fèt nan mond lan. Men nou tande atravè temwanyaj yo, sa ki konn pase. Ebyen, se pa Bondye k ap beni zantray moun sa yo, k ap ba yo pote pitit nan nenpòt kondisyon, beni yo. Sa vle di ke anemi an tou plis ke kwasans lan la, e fi ak gason kapab kwase miltipliye, depi ke yo nan moman pou sa fèt, epi sa fèt. Pandan sa fèt lan, anpil espri ap veye pou yo vin atake sa, e sa ke w ap pote a, se yo k pou viv nan fòm sa ke w ap pote a, ki se imen, jan ke Bondye kreye nou an. Ni demon sa yo, yo still pran nesans sou menm fòm, menm pèp pitit Bondye, jan Bondye te kreye lòm nan, nou wè se konsa anpil demon ap viv sou tè a. Ebyen, e Satan li menm tou, piske Jezi Kris te pran fòm imen, li viv sou tè a, ebyen li menm menm li kontinye ap fè dega tout tan ke l poko anchene a, l ap viv sou tè a, l ap atake Bondye. Ebyen, se sa k rive an Ayiti, gen anpil demon ki pran nesans Ayiti, espesyalman li manifeste plis paske gen anpil pawòl negatif k ap di, e lè nou di Ayiti p ap janm chanje, p ap janm bon, wi, gen bouch ki fè konfesyon an, pawòl Bondye di tout sa k repete sou tè a, l repete dan le syèl, kit ou di yon bagay pozitif, negatif, l ap rive. Se tout sa yo ki manifeste, ki fè yon ansanm dezòd Ayiti, ki fè ke Ayiti pa gon chanjman, epi nou menm tou, nou manke fè yon efò, maksimòm efò, pou nou kontwole sa k ap sot nan bouch nou, e emosyon nou pa ka kontwole, ebyen Ayiti vin pli grav. Ebyen, si nou ta renmen konnen plis, mwen gen anpil detay ke m gen pou m vin pote nan ti bout videyo sa, ke l p ap two two long.